Bonjou, bonswa, jodi an se yon plezi, tankou jan m toujou di nou an, nou konnen Star 9 depi kèk tan, nou gen yon ribrik ki rele Star 9 nan lari a. Jodi an, pandan Star 9 nan lari a, nou gen Grand Opening nan k ap fèt nan Ann Parye. Sa vle di, lè yo di ou ka di Grand Opening an anglè, oubyen ou di Grande Ouverture k ap fèt nan Ann Parye jodi an nan Jacques Premier Delmas 33. Men pandan nou nan zòn nan, nou kwaze a yon ekip crazy, nèg sa yo vrèman move, nèg sa yo se de trapper ki move, nèg yo gen anpil talan. M pral fè yon entèvyou ansanm avèk nèg yo epi nou pral tande kiyès yo ye e ki mizik yo fè deja e depi kilè yo te nan game nan. Nou pral kòmanse kounya la. Jodi an ansanm avèk ou menm zanmi, jodi an m pa konn kòman w rele but ou pral prezante w pou tout moun, tout entènot ki gen pou yo gade show an yo pral konnen a kiyès yo an afè. Kòman w rele zanmi m epi tou di kiyès ou ye, nan ki gwoup ou ye bagay sa yo epi tou depi kilè w nan gwoup la tout sa k ap fèt. Sa k ap fèt man? Yeah, anfòm Star 9 e mwen kontan jodi an e m kwaze ansanm avèk frè sa, se yon frè k ap itil nou epi k ap ede jenerasyon trap la e m se yon trapè, m se yon rapè e m renmen mouvman an e m prè pou m sakrifye pou mouvman an. E pou mwen kòmanse non pa mwen se H-Man Crazy Trap e mwen se yon jèn rapè e yon trapè e mwen kontan jodi a m ap prezante tèt mwen la. Anpil respè, anpil respè. N ap kontinye, nou pral jwenn lòt frè sa k abone an. Depi lè w gade l, ou gentan se yon real G, real talk ki kanpe. Sa k ap fèt brother e se kiyès ou ye menm? Yo, Star 9, m kontan pale nan emisyon an tou. M ap prezante m jan H-Man sot di a. M se yon jèn trapper tou, m rapè tou. So, non pa m se Lil G Crazy Trap. Lil G Crazy Trap, yeah. Epi, trapper l ye, n ap fè trap, n ap bay jèn yo plezi. Ebyen, ok, n ap kontinye la. Konprann, zanmi m, sa k ap fèt brother, e se kiyès ou ye menm? Yo, Star 9, men nèg poze, this is First Set Crazy Trap, you already know. But m se atis Crazy Trap on fire depi Delmas 33, ou konn sa l ye deja. E li ye, e li ye, n ap kontinye. Yo, Big Man, Kepi Rose, konprann, lòt vibe k ap fèt, se kiyès ou ye menm? Yo, Star 9, sa k gen la bro, man. Nou vrèman kontan pou nou ansanm avè w aswè a, man. Non pa nou se DJ Kazi, man. Crazy Trap, deja, m vrèman kontan ansanm avè nou ala aswè a la. So, m DJ tou, e an menm tan tou m se konseye nèg yo tou nan tout sòt. Alèz, bon bagay. W ap byen jere nèg yo menm. Alèz. Ok, n ap kontinye ansanm avèk frè a. Yo, sa k ap fèt menn? Mwen diaman k ap bay nan kou an, sa k gen menm? Nan konnen ti Ice k ap pran pen jòl la, Yes, se kiyès ou ye menm? Yo, mwen menm mwen se Petchini e mwen kontan dèske Star 9 ap fè show a la avè nou. Alèz. A vrè di, mwen menm se yon manm nan Crazy Trap, sa vle di tout kote Crazy Trap ye, nou la. Sa vle di depi w tande Crazy Trap, tout moun Delmas sipoze la. Ou konprann, epi n fini. Bon, ok, mesye, m byen kontan nou fin fè prezantasyon kounya la, mwen, kounya la, nou pral chanje la. M bezwen konnen, depi kilè Crazy Trap, nenpòt nèg ka reponn. Ou wè sa m bezwen, depi kilè Crazy Trap ap fonksyone, konbyen mizik nou gentan fè deja, e jounen jodi an la, kòman nou wè nou nan game trap k ap fèt nan peyi a. Moun kiyès ki vle reponn kesyon sa? Yeah, ok, m ap reponn, e apre sa, Fresh Set, Crazy Trap ap fè swivi a. Bon, e nou, jan m te di nou an, nou se jèn rapè e nou gen anpil talan epi nou konsantre nou sou etid nou tou, menm si w wè stil nou, m konnen gen anpil ayisyen ki renmen jije sou stil. M ap di stil pa fòseman di kisa mwen ye. M se yon etidyan, m ap fè filo ou NS4. Epi tout nèg sa yo lekòl. Pa gade sou stil nou pou gade di n se gangster. Epi Fresh Set Crazy Trap gon mizik move deyò a la, tout nèg chèf. Sa fè nou lage mizik sa a, se pou sitiyasyon peyi an, zo. Paske nan tout geto yo, yo vle ofri jèn yo zam, wè sa m ap di w lan. Men nou menm, nou di non ak sa, frè. Nou di non ak sa. E pa jije n sou talan m non, e pa jije n sou langaj mwen non. Epi nou pral pale de anpil de Crazy Trap, de talan nou. Ok, youn nan kesyon ki enpòtan, tankou jan m te di nou talè, m ta renmen konnen depi kilè Crazy Trap egziste, kisa nou te fè deja, epi kiyès ki vin a non Crazy Trap la? Yo, nou konn sa l ye deja, but Crazy Trap fòme depi an 2017. Ok. So, nou fè premye mizik nou ki se Bèl Babi. Apre sa, bay tout moun konnen, dezyèm mizik nou ki se Krèy k ap fèt. Apre sa, nou frape Fè l di w. Bon, tout moun kapab tcheke sou YouTube, SoundCloud, Audiomack, w ap jwenn Crazy Trap on Fire, w ap jwenn tout mizik yo nèt. Anyway, Crazy Trap fòme depi 2017, n ap frape. So, nou konn sitiyasyon peyi a deja, men so, fòk ou gen bann dèyè bann an. Kijan? Alèz, ou mèt pale. Krik, krik. Alèz. Fòk gen wa dèyè bannann ou pou pase. Bon, n ap goumen. Ok, ok, mwen m byen kontan mesye paske mwen pou jiska mentnan se 2 jèn ki gen anpil talan e ki kwè nan sa y ap fè. M ta renmen konnen èske Crazy Trap konn abitye jwe pwogram deja e si wi ki kote li konn abitye jwe deja? Ok, so, nou jwe yon pakèt kote, nou jwe Klanama, nou jwe. Èske n ka sonje kote n jwe yo? Nou pa ka sonje paske nou yo, nou flyers nou toujou. Tout kote nèt, tout kote, toujou dope, toujou rèd. Ok, èske Crazy Trap gen yon manager? Epi si Crazy Trap gen yon manager nan moman la, ki pwojè nou gen? Èske nou just ap panse pou n lage yon mizik oubyen n ap travay sou yon album? Kijan bagay la ye? Yeah, yeah. Ok. Pou m byen di w, Crazy Trap pa gen yon manager. Men nou gen yon men envizib. M pa konnen si nou konprann sa m di nou, nou gen yon men envizib. Tout fanatik yo ap konprann. Yeah. Nou gen, sa vle di, ban m rale sa m di an. Lè m di nou gen yon men envizib la, sa vle di nou ka gen yon granmoun oubyen yon sitwayen ki renmen jan mizik nou an, jan yo wè talan nou, pèfòmans nou, epi li di konsa, ok, si Crazy Trap gen pwojè sa, e si m bay tan, epi Crazy Trap met sa, epi l ap rive. Sa vle di nou pa gen yon manager, men senpleman nou ka gen yon moun ki ka push nou, men nou pa gen manager. Crazy Trap pa gen manager. Ok, bon m di w, pa rapò sa ak tout mizik nou fè, epi kòmsi nan bèl aktivite n ap fè bagay sa, si gen yon moun ki enterese, ki ta renmen di nou sa, bon, m ta renmen travay ansanm ak Crazy Trap, m ta renmen sipòte jèn ti mesye sa yo k ap fè travay serye nan game nan la, kòman l ka sipòte nou? Èske pa entènèt li ka kontakte nou, swa sou Instagram, Facebook oubyen WhatsApp, m pa konnen, oubyen nou gen yon nimewo kòmsi nou ka bay nimewo an epitou nenpòt moun ki enterese ansanm avèk nou ka di w sa kèt ban m kontakte ti mesye sa yo epitou m ka sipòte yo nan nenpòt fason. Ok so, si yon moun bezwen ede Crazy Trap, ou bezwen ban nou sipò nan tout sa ke n ap fè, ou kapab kontakte nou sou IG, Crazy Trap on Fire. Ou kapab kontakte nou tou sou YouTube, Crazy Trap on Fire. Tout kote nèt, Crazy Trap on Fire. Epi nimewo telefòn nan se 47 05 60 epi 10. 47 05 60 epi 10. Epi pòt nou ouvè pou tout moun ki anvi ede nou. So nou la. Pòt la ouvè. Ebyen ok mesye, m vrèman kontan kwaze ansanm avèk nou jounen jodi a pou nou te fè bèl ti entèvyou sa. M panse ke pa rapò avèk nimewo nou bay e adrès elektwonik nou bay yo, n ap gen moun k ap enterese ansanm avèk nou, k ap vle sipòte nou. E m kontan e m wè nou vrèman gen talan, m pa vle Crazy Trap rete nan nivo l te an, fòk nou avanse. M ap di nou mèsi tout moun ki t ap gade, tout entènot yo, e m swete ke kèlkeswa travay n ap fè a, nou just kontakte Star 9 epi tou Star 9 ap fè sa l sipoze fè a. So m ap just shout out to Zani ki Sendomeng, yon frè ki t avè nou, ki Sendomeng pou le moman, shout out to kòmandan Nono, ou konprann nou konn sa l ye deja, MBK, Standard, Jacques Premier, Sendon, MSL, Overdose. Jacques Street Life, krik, krik, standard. Respè, respè, Crazy Trap. Epi, se te Star 9. Gade, gade, tout nèg chèf, tout kote nèt, Audiomack, SoundCloud, YouTube, tout nèg chèf, abòne a Crazy Trap. Krik, yeah. M pa bliye, m ap big up MBK ki toujou ap bay bon beat. Respè pou MBK. Ebyen ok, jan nou sot tande atis yo pale la, e yo di nou balanse kijan l ye, tout nèg chèf nenpòt kote l ye. Sa vle di, toujou bat pou nou konekte ansanm avèk Crazy Trap, paske la w ap jwenn tout reyalite, tout mizik ti mesye yo. E sesi nou konnen nèg yo bezwen lajan pou yo fonksyone, gen mizik ki gen pou fèt, gen videyo ki pou fèt. Star 9 toujou avèk nou, nou konnen ribrik la rete Star 9 nan lari a. Anpil respè, n ap tounen yon lòt fwa pou n pote yon nouvo emisyon pou nou. Anpil, anpil. Now you're one of us. It was magic hour.